Bonswa tout moun, kòman nou ye? M swete nou byen avèk Jezi. M swete tout bagay anfòm pou nou, tout bagay byen pou nou. Ti konsèy m ka ba nou kounye a, nan moman sa la, toujou pwoteje tèt nou kont maladi kowonaviris la, paske maladi kowonaviris la poko fini, toujou gen kowonaviris. Pwoteje tèt nou kont maladi kowonaviris la. Si nou pwoteje tèt nou, nou pap atrape maladi kowonaviris la. Se sa. Epi tou, toujou kenbe menm prensip ijyèn yo, lave men nou, lave men nou, epi toujou mete kach nen, itilize alkòl jèl. Pa okipe kenn moun k ap di nou pa gen kowonaviris, genyen, byen genyen kowonaviris, men nou gen dwa nou menm Ayisyen, kòm yo di se Sen Toma nou ye, se kou nou wè nou kwè. Konprann? Sitou Ayisyen, Ayisyen di se Sen Toma yo ye, e kou yo wè yo kwè. M pa ta swete se, m pa ta swete lè nou wè, e lè nou wè nou kwè. Konprann nou menm Ayisyen, m pa ta swete ke lè nou wè nou kwè paske gen kowonaviris la lè. Epi toujou lave men nou, pwoteje tèt nou kont maladi kowonaviris la. E sa fè lontan ke m pa ba nou yon ti konsèy kont maladi kowonaviris la. Nou pa tande, se pa bliye m bliye pou m ba nou konsèy la. Pwoblèm tan ki genyen, ki pa genyen, konnen pa gen tan. E m panse ke m toujou la pou m ba nou ti konsèy nou kanmenm. Poukisa? Paske m pa ka kite nou pou nou pa pou nou pa, pou nou toujou sonje konsèy yo. Konprann? Pou nou toujou sonje konsèy yo. Jis pwoteje tèt nou kont maladi kowonaviris. Epi ou menm ki se yon lidè, ou menm ki se yon lidè k ap dirije moun, toujou pran swen moun w ap dirije yo, toujou pale saj avèk moun w ap dirije yo, paske yon lidè dwe gen yon karaktè efikas, yon lidè dwe gen sa yo rele yon karaktè efikas. E trè byento nou pral, m pral pale nou de karaktè lidè, yon karaktè lidè efikas. M pral pale nou de sa, men m tou ba nou anons sa. Yon lidè, ou dwe gen yon karaktè efikas e ou dwe la pou, ou dwe la nan nenpòt sikonstans, ou dwe konnen ki fason ke w ap, ou dwe konnen ki fason ke w ap, w ap entèvni nan chak sikonstans. Nan chak sikonstans, ou dwe di, men ki fason m dwe entèvni nan sikonstans sa. E ou dwe tande moun etanke lidè. Lè w se yon lidè, ou se yon modèl, e ou dwe toujou parèt nan tout sikonstans. Yon lidè pa vle di m ap dirije avèk fòs. Yon lidè pa vle di m ka fè sa m vle paske m se yon lidè. Men yon lidè, li gen karaktè, yon karaktè efikas. Yon lidè dwe saj, yon lidè dwe gen anpil sajès, yon lidè dwe, yo dwe fè w konfyans etanke lidè. Moun ki nan zòn nou, nan zòn ou an dwe fè w konfyans paske ou se yon, etanke lidè, ou, yo dwe fè w konfyans. Konprann? Yon lidè pa vle di w ap dirije pou kò w. Paske m se yon lidè, mwen m ap dirije pou tèt, pou kò m. M fè sa m vle. Non. Yon lidè pa vle di ke w ap dirije pou kont ou. Yon lidè dwe tande moun. Ou toujou la pou pran konsèy moun. Ou toujou la pou deside. Ou toujou la pou deside. Se sa ki se yon lidè. Yon lidè dwe toujou la pou l deside, pou li tande konsèy moun, pou li tande moun ki ansanm avè l yo, moun ki akonpanye l yo, moun ki la avèk li yo, li dwe la pou l pran konsèy etanke yon lidè. Konprann? Yon lidè dwe genyen karaktè efikas yo. Tout karaktè ki efikas yo, tout karaktè ki bon yo, yon lidè dwe genyen tout. Antanke yon lidè, mwen dwe genyen tout karaktè efikas yo. Trè byento, mwen pral vini avèk kalite, konbyen karaktè yon lidè genyen. Karaktè efikas yon lidè dwe genyen. Trè, trè byento, m ap vin avè l sou paj la pou nou tande tout zanmi yo. Pa bliye tou, pataje videyo, pa bliye toujou pataje imaj yo. Mwen menm la pou m ba ou kèk imaj, pou m ba ou kèk imaj, kote imaj la bon, m ap ba ou l. Li pa bon, m ap ba ou l tou, paske ou dwe wè sa k bon yo nan peyi yo, e ou dwe wè imaj ki pa bon yo nan peyi a tou. Se sa. Lòt se, trè byento, nou pral pale de yo, de karaktè lidè efikas. Se sou sa nou pral pale. Konprann? Sa vle di, m ba nou yon ti rapwòch ki karaktè yon lidè dwe genyen, kisa yon lidè dwe fè. Yon lidè dwe la pou l pwoteje moun. Yon lidè pa dwe konnen l ap dirije, li la pou l dirije pou tèt, li la pou l dirije tèt li. Non, yon lidè pa dwe konnen pou l ap fè sa. E yon lidè pa dwe konnen tou, lè l fin fè yon bagay, li pral jwenn yon rekonpans. Se sa ki yon lidè. Lè w se yon lidè, lè w fin fè yon bagay, ou pa dwe konnen ke ou pral jwenn yon rekonpans pou sa. Non. Ou mèt met sa nan tèt ou. Etanke lidè, lè w fin fè yon bagay, ou p ap jwenn yon rekonpans pou sa. Konprann? Ou p ap jwenn yon rekonpans pou sa. Etanke yon lidè, ou p ap jwenn rekonpans pou sa. E yon lidè tou, ou mèt met nan tèt ou, w ap toujou, mèt toujou met nan tèt ou, w ap rankontre avèk yon anpil difikilte. Lè ou rankontre avèk difikilte sa yo, sa pa vle di pou aji avèk fòs. Ou dwe met nan tèt ou, ou dwe reflechi etanke lidè, nan sitiyasyon sa m ye a, kijan m pral entèvni? E ou dwe mande konsèy tou, etanke lidè. Ou dwe di, kijan m pral entèvni? W ap panse, w ap reflechi pou wè men kijan ou prale entèvni etanke yon lidè. Konprann? E yon lidè tou, ou dwe tande konsèy moun. Donk, etanke lidè, ou dwe tande konsèy, ou dwe tande konsèy moun. Ou dwe toujou gen konsèy y ap ba ou yo, ou dwe pran yo. Moun k ap travay ansanm avè w yo dwe tande konsèy yo. E nan tout sikonstans, ou dwe gen yon fason pou entèvni etanke yon lidè. Konprann? Nan tout sikonstans, nan tout sikonstans, ou dwe gen yon fason pou entèvni etanke yon lidè. Nan tout sikonstans. Sa vle di, lè w se lidè, ou mèt pretann a nenpòt bagay. Ou mèt pretann ke jodi a, y ap, ou mèt pretann ke jodi a, y ap, nenpòt moun ka vin devan w pou yon sikonstans. Men, lè ou menm, w ap reflechi, w ap di, men nan ki fason m pral entèvni? Pase ou la pou, ou la kòm yon konseye, je tout moun fikse sou ou. E lè ou se yon lidè tou, yo dwe fè w konfyans nan nenpòt bagay. Konprann? Sa fè pati karaktè yon karaktè lidè efikas yo. Konfyans la fè pati karaktè lidè efikas yo. Apre konfyans la, ou dwe gen sa yo rele, ou dwe saj, li fè pati karaktè efikas yo tou. Sa vle di pou yon lidè, ou dwe genyen karaktè efikas yo. Trè byento, m ap vini avèk karaktè, konbyen karaktè lidè efikas yo pou nou. Sou gwoup la, lè sa, n ap wè m parèt avèk vizaj mwen pou nou wè m k ap pale de karaktè lidè efikas yo. N ap wè se zanmi nou, Marseille, k ap vini avèk sa yo pou nou. Pase nou gen Pastè Lamour ki te ba nou, ki te ba nou fòmasyon pou sa. Nou menm nou dwe pataje fòmasyon nou te pran an. Paske lè w jwenn yon bagay, ou dwe pataje l. Konprann? Lè w se lidè, ou pa dwe konnen ke w ap vin dirije sèl. E ou pa dwe konnen w ap dirije avèk fòs. Se sa ki yon lidè. E nan nenpòt bagay, ou dwe deplwaye karaktè lidèchip ou nan nenpòt sikonstans la. Ou dwe deplwaye karaktè lidèchip ou. Sa vle di, nou gen pou nou vin avèk tout sa yo, etan ke ou menm ki se yon lidè k ap tande nou la, ke kèlkeswa lidè w te ye, ke ou se yon pwofesè lekòl, ou se prezidan, ou se yon direktè lekòl, ou responsab nenpòt bagay, ou se yon lidè, ou se yon chèf seksyon, ou se senatè, ou se depite, ou se yon lidè. Sa vle di, ou se yon lidè, ou dwe gen yon karaktè lidèchip. E ou toujou, moun ki konseye w yo dwe tande konsèy yo. Se sa ki se yon lidè. Yon lidè pa vle di ou gwo nèg pou sa. Se pa sa k lidè a. Paske gen anpil nèg Ayiti, lè yo chèf, yo fè sa yo vle paske yo chèf. Yo fè sa yo vle paske yo se prezidan. Yo fè sa yo vle paske yo se senatè. Yo fè sa yo vle paske yo se depite. Non! Li pa konsa. Yon lidè pa dwe konsa. Yon lidè, ou dwe se yon moun ki saj, ou dwe toujou la nan nenpòt sikonstans tou pou w deplwaye karaktè lidèchip ou. Ou pa dwe la pou di, pou pran nenpòt, pou pran yon desizyon ki, pou pran yon desizyon mal. Konprann? Trè byento m ap vin ak tout esplikasyon sa yo pou nou. E m fè nou apwòch ke, etan ke yon moun ki se lidè, men kijan pou konpòte w, men ki karaktè ou dwe genyen etan ke lidè. Sa fè m fyè ke lè m se yon lidè, m toujou gen, m toujou tande konsèy moun. Lè m se yon lidè, mwen toujou la pou m sipòte moun. E lè m se yon lidè tou, m konnen m ap travay, m pa gen yon rekonpans mwen pral jwenn ladann. Se sa ki se yon lidè. Konprann? Se sa ki se yon lidè. Zanmi m yo, trè byento m ap vini avèk tout sa yo pou nou. Paske nou te jwenn yon ti fòmasyon sou leadership. Sou sa yo rele leadership. M te jwenn yon ti fòmasyon sou li. M te jwenn yon fòmasyon sou li lè m te nan legliz des élus, pastè Lamour te ba nou fòmasyon sa a. Li te di nou men ki karaktè yon lidè, men ki karaktè yon lidè. E m ap vini de plizyè tip, m ap vini avèk tip de lidè yo. E m ap di w men moun, men tip de lidè, men m ap di w men tèl lidè, men tèl lidè nan tèl tan, daprè Labib, men tèl lidè, daprè. Sa vle di m ap fè w, m ap fè w sonje, m ap ba w tout sa yo. Men, m ba w yon ti apwòch de lidè. Konprann? Nan nenpòt sikonstans, pa bliye pou deplwaye karaktè lidèchip ou. E lè w ap pran yon desizyon, ou pa dwe pran l pou kò w. Lè w ap pran desizyon an, ou dwe pran l avèk moun ki antoure w yo. Konprann? Lè w ap pran yon desizyon, ou pa dwe di m se yon lidè, bon, m chwazi pran li, m se yon lidè, m chwazi pran desizyon sa pou kò m, e m chwazi fè sa m vle. Non, se pa sa ki yon lidè. Sa vle di, lè w se yon lidè, ou dwe, lè yon sikonstans, oubyen lè w vin, lè w fas, lè ou anfas yon sikonstans, ou dwe reyini moun ki nan antouraj ou yo, ou dwe reyini moun k ap travay ansanm avè w yo, moun ki se sekretè w, oubyen moun ki se konseye w yo, pou w konnen kisa w ap fè etanke lidè. Pou w poze yo kesyon epi y ap ba ou konsèy. Epi w ap note, tèl moun di w men sa pou fè, ou note, tèl moun di w men sa pou fè, ou note, tèl moun di w men sa pou fè, ou note l. Epi, ou mele tout sa yo ansanm, ou jwenn yon solisyon. Pa nik deside, e lè w deside konsa, ou ka tonbe nan twou. Lè w panse ou se lidè, ou pral deside, e m chwazi fè tèl bagay, e m tonbe nan twou. Non. Pa egzanp, prezidan te pran yon dekrè, dekrè sa te foure l nan twou. Poukisa? Paske l te lidè, li chwazi pran dekrè a. Paske li te yon lidè, li chwazi pran tèl dekrè avèk fòs. E lè l pran dekrè sa avèk fòs la, li lage l. Men fò w konnen se pa ou menm sèlman ki fè pati peyi a. Lè w pran yon dekrè, ou dwe konsilte dabò tout sektè avan ou pran dekrè a. Ou dwe konsilte tout sektè. Ou dwe konsilte yo dabò. Etan ke w prezidan, se pa paske w prezidan ke w ap diri, ou panse w ka dirije peyi a pou kò w. Non. Gen kèk bagay, gen kèk bagay, gen kèk desizyon w pran etanke lidè ki ka lage w nan tou. Fò w pran sa kòm yon egzanp. Tout lidè dwe pran sa kòm yon egzanp. Gen kèk desizyon m ka pran ke etanke lidè, li kab lage mwen nan tou. Ou konprann? Se sa k fè, e anvan mwen pran yon desizyon, mwen dwe mande konsèy. Mwen dwe mande konsèy avan mwen pran yon desizyon. Se sa ki yon lidè. Lè sa a, mwen ka soti avèk yon rezilta ki bon. Men lè m pa pran konsèy, lè m fè yon bagay avèk fòs, m ka tonbe nan tou e m ka echwe. M salye nou tout. M te vle fè ti apwòch sa pou nou. Ke trè byento mwen prale vin avèk tout karaktè lidè, tout karaktè efikas yo. E n ap jwenn plis pawòl tou, n ap jwenn plis detay. Sa vle di se yon bagay m fè brèf. Men m panse ke trè byento tout zanmi m yo ki sou gwoup la, mwen pral vini avèk tout enfòmasyon sa yo sou lidèchip. M pral vini avèk tout enfòmasyon sa yo. M pral vini avèk karaktè lidè efikas, m pral vini avèk konbyen tip de lidè, konbyen ka, m pral vini avèk tout sa yo. E mwen salye nou. Pa bliye pataje videyo a, pa bliye tande l tou pou nou jwenn plis pawòl, pou nou jwenn plis konsèy etanke lidè, kòman ou ka deplwaye karaktè lidèchip ou nan tout sikonstans, kòman ou ka entèvni. Mèsi tout moun, mwen salye nou.